mache an benediksyon, wi. Mwen menm, non, mwen menm mwen fonksyone ak tout moun avèk yon limit. Men sa pa vle di pou m pa ka ba l ti kal nan benediksyon m nan. Kòman pou m ba l nan ti kal benediksyon? Mwen si moun nan pa bezwen l. Èske moun nan te voye yon lèt ba ou, li di silvouplè fè m kado ti benediksyon? Bon, moun nan ap se kraze bouda w epi pou ba l nan benediksyon. Gad pa okipe France tande, France go to sleep, dòmi nan je w. Ok, ou Bondye tande ba yo tou, ok, espri tout kote. Kòman pou yon moun ap eseye kraze m mwen menm, pou ap eseye pou ap detwi m, epi si m gon moso pen, ou di m ou plis pase m, ou ka fè pase m, epi mwen menm nan ti moso pen m nan m pral ba ou non. How about m ba yon moun ki lan bezwen tou? Yon moun ki pa pwouve kò l, yon moun ki pa the boss. Mwen menm mwen pale an jeneral. Se pou mwen menm yo fèt kare fou. Se mwen pou bay benediksyon pou tèt yo vin dwat. Listen to me. Nan 12 disip mwen yo, e pa tout nan 12 yo gran fanm. Monchè, nan 12 disip ou yo, se yo tout ou k rele tèt yo gran fanm. Oh, pa fè news. Rete. Oh, oh! Yo tout se gran lam. Bon, hey, mezanmi wo. Ou seyè pa ekri pou mwen, non? Bon, sa. France pa sou Facebook la menm, non? Madanm, oh, podyab, oh. Ou gen disip malere, cheri. Oh, pa fè news. Madanm nan pa fè news, non? Gade kaka. Sa k pi mal la, se li ki pi gran fanm. Ki, oh, lekriti ekriti. Florence pa fè news. Florence. Mwen gon disip se Ruben Fè. Mwen gon lòt disip. Gran nèg, gran nèg lan. Mwen gon lòt disip sa menm deraye nèt li fou. E pa de bòs. Wi, sa se the boss. De boutèy pafen vid, yon mont Michael Kors, the boss. Epi yo lage yon foto. Kaka mesye. Antoulèka, si w pa t fè news, tout disip ou yo voye di se gran lam de moun yo ye. Ou di mi ane disip yo ravè. M ale, pèmèt m ale. Pi, oh, oh. Bon, m te disip, ki la, sa gen youn nan disip ou yo? Mesye, ou gad Florence k ap mande benediksyon pou moun yo vre, mesye. Gen youn nan disip ou yo k ap fè yon priyè ki lè sa? M te, ki kote m te wè l? Nan dyaspora e pa vo Weekly News. M tande m gen 13 disip. Gen youn nan, l ap priye, li di, mèsi Bondye, m p ap kouche a vagabon sal ankò. Retire tout ti, ah! Mwen pa ka renmen Florence vre. Oh, Bondye. Ou gen pou pran tout rès yo vin jwenn ou. M p ap kouche a vagabon sal ankò. Retire vagabon sal sou mwen. M di, oh. Bon, wè, disip sa ka priye pou tèt li, li mande benediksyon, li jwenn benediksyon pa l nan deja. Li gen 7 an. Li pa kouche a vagabon sal ankò. Nan pran ti pòs mwen te renmen wè konsa, 13 disip mwen yo. Epi, m kwè disip ou an tou. Gen youn ki son Jida. Ap kalkile kiyès? M si w ap kalkile toujou. Ah bon, ok. Wi. Ki kache dèyè epi lonje dwèt li. Epi kounye a m ta gen ti benediksyon m pou m ta di separe. Vè kèlè? Kite m beni disip mwen yo, tande, kite m beni disip mwen yo. Oh, ok. Beni, kòm yo pa disip pa m. Mwen yo, disip mwen yo ap travay di. Ase mwen m se madichon m t ap lage nan bouda yo. Bon, gen youn nan disip ou yo, li t ap bay temwayaj se yon kouzen l ki kreve l e l te dous pou li, l te renmen l. Bagay gran, se gran lam de fanm, e gwo bagay k ap fèt sou Facebook. Madanm, se gwo bagay k ap fèt sou Facebook lan, wi. Gran lam de bagay, wi. Bagay lè w tande pou di rete, e bagay gran bagay. Se mi fòs pa tande de disip li yo menm, non. Ou pa konn disip ou yo. That's the problem. You don't know your disciple. Yo, nothing about them. Gen youn nan disip mwen yo ki tèlman renmen m. M ap sonje disip sa a yon epòk, ou depi ti dam nan live. Fò m al gade. Oh, disip ki te pran kalòt pou ou an? Ou kwè l te pran kalòt pou mwen? Wi, e pa li, e pa Blue Slap? Non, w ap pale, non, w ap di la. S on disip pitit mwen depi ti dam nan live fò m al tande l ooh fò m renmen tifi sa m renmen l kounya la se number one disip mwen depi depi w wè m gouye ooh bagay la bay disip la pwoblèm. Oh mwen ki disip. Mezanmi humm. Manzè twouble depi m gouye pitit mwen. Wi mwen ki disip wi sèm. Gon lòt disip li menm se bèlfi mwen ye. Bèlfi w? M se bèlfi l. Oh! Wi! Bèlmè w! Bèlmè m li menm pa bèlmè m Non! Disip sa li menm pwoblèm li gen sispèk bèlfi sa ap twò expensive pou li. Li pa gen kòb. Non li pa gen kòb ankò e sak fèl mete w atè. Bèlfi a twò expensive. Yeah sak fèl mete w atè. Bèlmè sa mete w atè paske li wè ke wap twòp pou li. E nèg lan damou fanm nan. Jan nèg lan tap kriye pou fanm nan. Nèg lan te damou fanm nan oh Samy nèg lan nan tout telefòn li se ou menm poul leve se poul tande ale larivyè fòl tande kochma oh madanm nan oh madanm nan konnen ti kòl pa bon epi lap gade yon gran oh li santi ke humm. E sak fèm oblije al lwen apatman an pitit bèlmèm metem deyò. Oh. E sa, li santi ke li pa t dwe rete nan big house lan? Non, kay la, bèlmè m pa, bèlmè m bay bèlmè m twòp bil. Oh. Enben bèlmè w m kwè aktyèlman la li bon pou ou paske kote w ye la apatman w byen dòmi wi, a vre paske m pa kwè bèlmè w byen dòmi non. Lè pòt bèlmè w frape kè l sote wi. So ou menm, pete pete w, ouvè bouda w nan apatman an paske lè w pete w dòmi w byen dòmi. Men aktyèlman la m kwè bèlmè w, depi pòt lan fè, se nan fenèt wi l gade. Ou wè lè tankou lè m frape lakay ou mande Rosie! Bèlmè w pa ka fè sa non. Bèlmè w lè pòt li frape, lè pòt bèlmè w lan frape diferan, li pa frape piti konsa. Lè bèlmè w ap frape pòt lan, Moun kap frape pòt lan like shit this house you know how I wonder how much it worth yo frape gade yo frape a otorite open the fucking door sa vle di ou byen dòmi. Bèlmè m son gran fanm. Ah? Mwen menm ki te konprann bèlmè m son gran fanm. Mwen di kèt. Non, non, non. Nou resi pral kite mesye dire pase. Se bèlmè w te gen kòb. Gen bagay. Oh oh bèlmè w ta pran men oh ou manke kaka cheri. Te kwè bèlmè w e dèyè mesye dire l ye tou. Oh ou panse w tap gen mesye dire? Kòm kòm ou ta pral kite mesye dire? Ou tap gen mesye dire pou kite? Eh oh lè m di w e sak fè w ap separe ti benediksyon yo? Mesye oh Frantz pa konprann anyen nan anyen toujou. Ou pa ou just don't understand the Facebook Florence you don't understand. An talè pou w la bèlmè w lan.